Mwen salye chak grenn etidyan ki pral gade videyo sa. E nan videyo sa, li espesyalman pou tout etidyan ki ta renmen domine Canva. M pa konnen, menm si ou pa etidyan JMS Tech, w ap gade videyo sa, li enpòtan pou kapab gade l, paske si toutfwa ke w jwenn videyo sa, se ke ou ta renmen tande l. Canva, nou pral antre sou Canva, w ap bezwen genyen swa yon telefòn, canva.com. Se yon videyo, you se ki pral trè espesyal. Paske mwen pral montre w kòman pou kapab arive kreye kenpòt sa yon moun ta di w kreye, depi ke genyen l nan Canva, w ap kapab arive genyen ase de enfòmasyon nan videyo sa pou kapab fè l. Ann antre dirèkteman. Ou menm ki pako konnen kòman se pou kreye yon kont Canva, mwen gen videyo sou chanèl la, m ap kite lyen an nan deskripsyon videyo a. Oubyen ale sou YouTube, ou kapab jis arive make kòman pou kreye yon kont sou Canva. Paske gen anpil moun ki fè videyo sou Canva. Ann antre dirèkteman. Lòske w antre nan Canva, ou bezwen konn kisa ke ou pral fè a. Admeton, ou ta renmen fè yon logo. La, ou gentan konnen kisa ke ou pral fè a. Ebyen, ki kote pou w al ekri pou jwenn stil de logo ki gen sou platfòm Canva? Paske platfòm Canva, se yon platfòm ki genyen de template oubyen tou de fòma ki tou prepare, men sèlman w ap gen pou w kapab fè modifikasyon yo. Ebyen, w ap klike nan ba sa, kote ki make O que você vai criar hoje? Kisa ou pral fè jodi a? Mwen menm, mwen pral make logo. Premye egzanp. Ou menm, sa ke w pral fè a, w ap annik make l. Ok? La mwen annik make logo, apre sa w fè enter. La yo ban m yon ansanm de logo. Se ou menm ki pral konnen ki fòm logo ou bezwen kreye a. Kounye a la, ou wè yon pakèt logo. Men, pote anpil atansyon. Si toutfwa ke w pa achte vèsyon Pro a, ebyen, sa ki gen Pro a, ou pa bezwen klike ladan, paske li genyen sinyati ladan. Li peyan. Pran sa ki gratis la. Mwen menm, mwen gen vèsyon Pro a mwen menm, mwen kapab itilize tout sa ki peyan yo. Paske y ap ban m pase. Ok. Admeton se yon logo ou pral fè pou yon kliyan, men pou nenpòt moun. Paske m ap di w sa, ou ka pran sèlman estrateji sa ke m pral montre w la pou met kòb nan pòch ou. Si w vle wi. Si w jwenn yon moun ki gen yon antrepriz, moun nan gen dwa pa gen logo. Ou gen dwa chwazi moute sou Canva, ou fè yon logo pou moun nan. Ou mèt fè l gratis pou li. L ap wè ou ba l yon sèvis. Demen si Dye vle, li gen dwa chwazi kontakte w pou bay yon lòt moun sèvis. Ok? Ann antre dirèkteman. Lòske mwen rive la, m ta chwazi youn nan logo sa yo. M chwazi sa, ou klike ladan. Sa ke w bezwen, ou klike ladan. Mwen menm, mwen chwazi koulè nwa sa. E apre sa, mwen fè pèsonalize. Sa pral depann nan lang pa w la ye a. Ok? Sa pral depann nan lang pa w la ye. Wè, chaje fòm logo la. Chaje bèl ti logo. Ok? Brèf, e ban m chwazi pati kwizin nan la. Ok, pa gen danje. La m chwazi, sa se nich kwizin. Ok? Apre sa, mwen fè pèsonalizal este modelo. Lòske m rive la, yo ban mwen entèfas pati sa, se pou mwen kapab arive modifye, ki vle di chanje sa mwen bezwen chanje. Zòn nan, se tout sa mwen ta vle pran la pou m mete l la, se sa l vle di. Paske mwen gen yon klas mwen byen detaye l. E m pa bezwen fokalize m la, men sa ki esansyèl la m ap montre w li. Ok, la, admeton nou te kapab arive chanje non sa. Non sa rele Bosel, ok, la m ap mete JMS. Make JMS. Brèf. La a m ka kite non sa san pwoblèm. Apre sa, m ap chanje koulè aryè plan. La li te an woz, m ap chanje l la. W ap klike sou aryè plan, w ale anlè la, ou pran koulè ke w renmen an. Mwen menm, m renmen ble. Apre sa, ti sèk sa, w ap klike sou li, w al chanje l. Mwen menm, m ap pran l ble. Ok, koulè anndan an la, m ap klike sou eleman, m ale nan col do texto, m pran nwa. Apre sa, mwen, m ap chanje l la. Ban mwen, èske m ka kite woz la? Ok, m kite woz la ladan la, pa gen danje. Brèf, se yon modèl m ap fè. Wè, imedyatman la, wè si w ta vle chanje sa, koulè sa yo, ou ka chanje koulè sa. Ok? La li te gri, m ka chanje l an ble la, wè. Ok, oubyen tou nwa. Ok. Ok. Nan ti flè sa, m ka chanje koulè flè sa. M chanje sa tou. Ok. Brèf, si tout fwa ke logo sa, mwen fini l, kisa m ap fè? M ap annik sovgade l. Oubyen, m ap anrejistre l. Jiskavan ke mwen al anrejistre l, m ap ba l poto yon non. M ale anlè nèt, ak non l vini an, m ap chanje l. M ap make logo JMS. Confitalia. Ok. Apre, kan m fin ba l non an, m ale la nan Compartilhar. Apre sa, mwen desann la, m ale nan Baixar, ki vle di telechaje. Sa pral depann nan lang, men gade trajektwa a. Lè w rive la, kòm se yon logo, m pral mete sou pwofil mwen. M ap kite l an fòma PDF. Touswit, m ap desann la, m fè Baixar. L ap telechaje la. Imedyatman li fin telechaje, sa k pase? M ale la sou WhatsApp, m mete WhatsApp mwen sou computer m. Mwen gen gwoup mwen, mwen kreye logo m, ok. M ale la, mwen di design. Ok. M ale la. Lè m rive la, kisa m fè? Pa bliye mwen sot telechaje logo m nan, m al nan ti siy plis la, m pral voye l sou WhatsApp. M ale la, mwen klike sou foto. E touswit m ale, mwen pran logo, m al nan download, m pran logo GMS, se non sa m te ba li. Wè l, men l parèt la. Apre sa m fè abrir. Touswit mwen annik voye l la. Trè, trè, trè senp. Brèf, kounye a la sa k pase? La mwen moutre w kòman pou w fè logo. Kisa ou konnen ou menm ou pral fè? Ou kapab arive chwazi yon lòt bagay pou w al fè. Ou ka chwazi swa yon afich piblisite, kenpòt sa w bezwen an, ou pral ale la a, nan espas anlè la, ban m ale, ban m retounen, w al la pou al chèche l. Si nan aplikasyon tou, nan lojisyèl Canva pa genyen l, y ap di w li pa genyen. Lè sa ou menm w ap chache yon lòt bagay pou fè. Kenpòt enfòmasyon ou ta renmen konnen atravè Canva, si w se etidyan JMS Tech, w ap etidye avèk nou, w ap gade videyo sa, ou gen yon difikilte, ou deja nan gwoup WhatsApp etidyan yo, w ap kite mesaj nan gwoup WhatsApp la, n ap ede w. Si se nan platfòm fòmasyon w ap etidye, kite kòmantè nan se videyo a, anba videyo a, nan espas mwen kreye fòmasyon an. Ou menm menm k ap gade videyo sa, ou pako fè pati de fòmasyon an, w ap gade videyo sa swa sou YouTube, nan nenpòt rezo sosyo a, men sa w ap fè. W ap ekri nan kòmantè a, w ap di ou ta renmen pran yon klas. Ebyen, n ap rantre an kontak ansanm avèk ou, w ap kapab jis arive di nou ki klas ou bezwen pran. Paske nou gen anpil klas. Nou gen anpil klas, depi ke ou vle konprann teknoloji, ou vle chita lakay ou pou w travay, ebyen nou ka ede w fè sa. Men il sifi ke ou gen volonte. M espere ke videyo sa l te itil ou. A la pwochèn. pou yon lòt videyo.